Pou sa k ap pase an Ayiti la, tout moun pa ka fè silans. Se sa fè mwen deside chak maten, e pa chak dimanch, chak maten mwen pral gen yon ti videyo konsa nan yon ti setup low-key avèk telefòn mwen, pou mwen fè kèk refleksyon, e nou menm k ap swiv mwen, nou menm k ap al soti sou videyo sa, nan 2, 3 mwa, n ap konprann refleksyon m lan e n ap pataje l. Non pa m se Néhémie Versailles. E refleksyon ke m pral fè a, se yon refleksyon ki pa twò gen okenn koneksyon de sa k ap pase an Ayiti kounye a, men lè w fin konprann refleksyon m lan, w ap wè li enpòtan pou anpil Ayisyen oubyen yon moun tankou m mete sa deyò. E pou nou kòmanse, sa k ap pase an Ayiti kounye a la, se pa bagay k ap fèt kounye a la. Sa gen plis ke 100 tan l ap fèt. E si nou retounen dan listwa al li, paske mwen menm se yon moun ki renmen li, li sitou istwa peyi m, w ap wè se toujou la menm choz. Prezidan mouri, yon lòt moun pran, koripsyon, enplikasyon de lentènasyonal, ONU reyini, se toujou menm bagay yo. Men, gen yon pwovèb ki di konsa, yon pèp ki pa konn istwa l, li aple a refè lè menm zerè. Se sa k fè nou menm n ap fè menm erè yo. E gen de enstans, gen de moun ki gen kapasite pase nou, ki pèmèt nou nou toujou rete nan linyorans, jis pou nou kapab pran menm route yo. Tankou w ap swiv, peyi a te tèt frèt, menm si te toujou gen pwoblèm avèk kidnapin. But, le gouvernement en place bezwen fè pèp la revandike, oubyen bezwen fè pèp la enève pou kòmanse boule bagay, yo konn ki bouton pou yo peze. Se kòmsi ou menm ki gen yon remote control lakay ou. Ou konnen remote control sa, li ouvè televizyon, li fèmen pòt, li fè tout bagay nan kay la. Se kòmsi se konsa de moun a distans ap telegide le peuple haïtien. Bon, ann nou antre nan refleksyon an. Èske Ayiti ka rebati senpleman avèk nèg nwa? Nèg koulè po m? Èske si w se yon moun ki edike, ou kapab di Ayiti sipoze rebati avèk nèg nwa? Ban m met tas mwen nan bouch mwen pou m ka reponn. Non. Ayiti p ap ka rebati avèk nèg nwa senpleman paske Ayiti pa apatyen sèlman avèk nèg nwa. Se vre, aprè lesklavaj, ò diran lesklavaj, se te nou, lèzòm nwa, ki te sibi, se te san nou ki te fè peyi sa a. By nature, par la nature, li revyen a nou menm e nou te pran endepandans. Men nou pa kapab devlope Ayiti avèk nèg nwa senpleman. Lè mwen fokis sou nèg nwa la, paske se sa anpil moun ap itilize. Moun ki pòv yo, moun ki gen pwoblèm yo, yo toujou di se nèg nwa. Gen moun wouj tou ki gen pwoblèm. Kounye a la, kote le pwoblèm de koulè vini an Ayiti? Se sa ki enpòtan an. Dan le tan, avan Christophe Colomb te di ke li dekouvri kontinan sa a ke nou rele Amerika kounye a, mwen kwè te gen moun ki t ap viv la, e nou gen prèv gen moun ki t ap viv la deja, ki se te endijèn yo, ki se te endyen yo, ok? Mwen di endijèn, mwen se endyen m te vle di. Ki se te endyen yo ki t ap viv la. Mwen te kwè, 5 an avan 1492, te gen moun responsab ki t ap viv nan il la. Se sa ki te fè, te gen toujou, m p ap di a 100% ke nou konnen te gen bon relasyon antre lèzendyen. Paske si relasyon yo te twò bon, t ap gen yon sèl, kòman yo di sa, t ap gen yon sèl tribi. But, te gen plizyè tribi. Sa vle di te gen yon separasyon, te gen yon diferans ki ka fè moun sa chwazi tribi sa e moun sa chwazi tribi sa. Ok. But, te gen le respè. Kounye a la, avèk lè Ewopeyen, avèk lè pèsòn ki vini de Lewop, avèk Christophe Colomb, nèg sa yo te deja nan yon, m kapab di, nèg sa yo te deja gon kantite devolisyon ki te avanse sa Endyen yo te genyen. E kantite devolisyon yo te genyen an, li pa t senpleman yon evolisyon natirèl, li pa t senpleman yon evolisyon fizik, but li te yon evolisyon, kòman di la, mantal, li te yon evolisyon entèlektyèl tou. E m ap avanse avè w kòman li te yon evolisyon entèlektyèl. Paske, dan le tan, peyi an Ewòp yo, lidèchip yo te baze sur la royauté, sur le roi. Se wa ki gen dwa pou rache koupe. Si m ap itilize tèm nòmal yo, se wa ki gen dwa pou li gouvène, pou li deside. Se sa li vle ak pou pase. Se vre li gen konseye. Bon, se te lwa, se te wa ki kapab deside ou ka mouri aswè a, ou ka mouri demen maten. Se te wa ki ka deside aswè a ou ka just fè yon deklarasyon yon jou epi ou vin rich. Oubyen tou, ou ka fè yon erè epi ou mouri, yo koupe tèt ou. Se te la royauté. Ok. Kounye a la, gon bagay mwen vle atire atansyon moun ki pral gade videyo sa. Se ke lòm blan ki pa gen koulè pa nou an, yo gon bagay ki aktive yo, ki motive yo. E bagay ki motive yo, se pa li menm ki motive nou antanke lòm nwa. Ban m avanse avèk tèz mwen an. Lè Christophe Colomb debake an Amerika, li pa retounen an Espay pou l di rèn d'Espay nan oubyen wa d'Espay nan konsa, mwen jwenn yon gwoup de moun, yo vrèman emab, yo rekonesan, yo ofri nou lò. An nou wè kijan nou ka al koabite avèk yo, pou nou viv avèk yo, n ap ba yo sa nou genyen kòm entèlektyèl, kòm training, kòm fizik, pou yo kapab nan nivo nou, e yo menm menm volontèman y ap fè echanj sa nou bezwen ki se lò. Christophe Colomb pa fè yon avans konsa, wa. Li di ke li dekouvri yon tè. E mwen vle pou nou pran sans dekouvèt la. Lè yon moun vin kote w, li di li dekouvri quelque chose, oubyen li dekouvri yon moun, li dekouvri tèl bagay, gen yon sans de ownership e gen yon sans, gen yon ògèy e de, kòman, gen yon pride to prove the work he has done to discover what is discovered. Mwen oblije di nou sa an anglè paske an anglè li vin nan tèt mwen. Gen yon ògèy pou li pwouve sa li dekouvri a ki fè l ka di, mwen dekouvri sa. Se la m pral kòmanse avanse avèk nou pou nou wè ke lòm blan, li pa poze aksyon pou nesesite, sitou lè nesesite primè, but li poze dè aksyon pou l ka resevwa glwa. E se la nou pral retounen dan la wayote. Rezon k fè Christophe Colomb kapab ale kot wa a e pwouve wa a men kisa li jwenn e se li ki jwenn li, se paske dan le tan Christophe Colomb, san yo pa bezwen di l, e li klè ou kapab wè l, ap chache favè bò kot wa a pou li kapab become sa l bezwen become lan. Yon grand òm, yon òm ki rekonèt nan zòn kote li ye a, yon òm ki rekonèt kòm yon gran vwayajè. E pou Christophe Colomb jwenn tit sa a, se pa bagay mwen li non m ap di nou la. Aprè etid, aprè bagay mwen li, sa se refleksyon m ap ba w pou mwen moutre w ideyoloji lòm blan. Ok? Kounye a la, pou Christophe Colomb kapab jwenn tit sa yo, antanke yon gran vwayajè, antanke yon nonm gran, li sipoze enpresyone lewa e pou lewa fè deklarasyon sa a. Kounye a la, ban m poze nou kesyon, se pa sèlman Christophe Colomb nan moman an ki te vwayajè. E Christophe Colomb pa t pou kò l. Kounye a ou panse moun ki anba Christophe Colomb yo pa pral fè bagay tou pou enpresyone Christophe Colomb? Oubyen pou yo enpresyone moun ki te voye Christophe Colomb? Yes, yo pral fè. E se la nou kapab wè lòm blan, premye fokis li, lè l ap fè yon bagay se pou l resevwa laglwa. E l ap fè nenpòt sa k posib pou l resevwa laglwa. E si nou antre nan tan kontanporen nou ye la a, tout lòm, òm blan, òm, fanm blan, fanm blanch, òm blan, w ap gade pou wè. Tout sa yo fè, yo vle se non yo k pou ladan l, se yo k pou kreye l, se yo k pou anonse l, se yo ki pou distribye, se yo ki fè tout bagay. M ap ban nou, m ap ban nou yon devwa. Sou 10 blan nou rankontre nan lavi nou, L ap difisil pou jwenn 3 nan yo ki di y ap batay for food or for to take your family. L ap difisil, w ap jwenn 2. Lòt 8 yo, gon fason y ap moute tèt yo sou ou antanke lòm nwa. Yo responsab tèl, tèl, tèl antrepriz, or yo this, yo that. E kòmsi yo toujou ap eleve tèt yo. E sa se pa yon pwoblèm. Se yon bon bagay li ye lakay yo. E se sa k fè yo ka devlope konnya, konsa. Paske yo kwè ke yo pa la senpleman pou manje, yo pa la senpleman pou batay de jou an jou, but yo la pou yo kite non yo as a legacy, e nan, pou yo kite non yo tankou yon memwa. Se sa k fè w ap wè, dans le monde, se toujou anpil blan ki kreye anpil bagay. Paske premye fokis yo, se pa met manje sou tab fanmi yo, se fè yon bagay pou non yo rete dan listwa, pou yo jwenn laglwa, pou yo santi yo enpòtan. Kounye a la, toutolon de refleksyon m nan, youn nan bagay mwen vle fè w konnen, tout moun k ap chache laglwa, fòk ou ka domine. Lè w al nan domine, fòk ou ka aji avèk fòs. E lè w ap aji avèk fòs, w ap jwenn moun ki kont. E lè w jwenn moun ki kont ou, fòk ou ale alankont de moun sa pou opoze avè l, e fòk ou sipase moun sa. E se la w ap jwenn aplikasyon de la fòs, e dan laplikasyon de la fòs, e lè se la ou pral jwenn labi. E se abi sa ki vini avèk slavery. Kounye a la, pou Christophe Colomb oubyen pou whoever vwayajè in that, nan moman sa, ki t ap vwayaje dans le monde, ki te rive sou ti bout tè sa, pou yo kapab enpoze yo, yo oblije itilize lafòs, avèk yon sèl objektif, pou yo kapab jwenn laglwa nan men swa moun ki te voye yo a, oubyen pou yo jwenn laglwa sou moun ke y ap motive a. Se sa fè, dans le temps de l'esclavage, w ap wè le blan itilize anpil sa k rele la ruse. Lè w ap itilize la ruse, pou ki rezon w itilize la ruse? Se pou w kapab fè moun ki anfas ou a gon lòt konpreyansyon de sa ou menm ou konnen de verite a. E sa fè m ap konseye nou al gade yon fim ki rele Toussaint Louverture. Pa gade fim lan avèk emosyon, but detaye tout sin nan fim lan pou nou kapab wè. Epi al gade yon lòt movie ki rele Spartacus. Pa al gade sèn sèks ki nan movie a, but gade konsepsyon blan an, kijan l fonksyone. Kounye a la, m pral ale an Ayiti. Se te pa t Afriken nou menm lòm nwa ki te dekouvri bout tè sa. Se te lèzewopeyen, lòm blan, ki te dekouvri l. Lè lòm blan fin detwi premye moun ki t ap viv sou tè sa, y al chache nou ann Afrik pou vini ann Ayiti. Se sa m bezwen konnen. Jiskaprezan la a, m pral fini yon ti moman. Jiskaprezan la a, dans le monde, lòm blan toujou ap chache laglwa. Lòm blan toujou ap chache pou li rekonèt de yon bagay, swa li pou li, li pa pou, oubyen li pa pou li. Lòm blan toujou ap chache pou l domine. Piske lòm blan toujou ap chache laglwa, li toujou ap chache dominion, l ap chache dominasyon, e l ap chache pou li rekonèt ke li te kreye, ke li pa t kreye. Abi ap toujou la, la ruse ap toujou la, le mensonge ap toujou la, y ap toujou pyetine moun ki pran nan riz yo a. Se la a n ap konprann pwoblèm Ayiti a, manifestasyon senpleman, chanje gouvèneman senpleman p ap ka chanje l, paske li pli di ke sa li ye a. M ap ba w yon egzanp. M ap ban nou yon egzanp. Larisi atake Ikrèn. Kisa tout peyi fè avèk avèk USA? Yo bay Larisi sanksyon. Larisi se menm nan, se menm menm yo menm nan yo ye. Menm moun blan yo yo ye. Menm blanch yo ye ankò. Yo menm ap chache menm glwa la, menm dominyon nan, menm otorite a, menm rekonesans lan y ap chache l. Kisa Larisi fè? Larisi reponn bak. Èske w wè? Lè Larisi reponn back, sanksyon yo te enpoze avèk Larisi a, avèk kiyès li retounen? Li retounen avèk moun ki te bay sanksyon an. Pandan yon segonn, si se te yon ti peyi an Afrik ki t al atake Ikrèn, di m ki bò peyi sa t ap ye pa kounye a la. Pandan w ap gade videyo sa, si se te yon ti peyi an Afrik, si se te Nijerya ki te pran lame l al atake Ikrèn, Di m ki bò Nijerya t ap ye kounye a. Tout peyi blan yo, tout peyi devlope yo, tout gwo peyi yo, yo t ap met ansanm yo al kraze Nijerya. E se sa k pase avèk Ayiti. Ayiti ap delivre wi. But se lè nou manyen tout bagay yo ansanm. Mwen fè refleksyon sa pou m di kisa e m ap kontinye avè l avèk yon lòt videyo. Pou m di kisa? Ayiti p ap kapab devlope san patisipasyon tout moun. Lòm nwa, le milat e lòm blan. Sa ke nou bezwen, nou jis bezwen pa fonksyone avèk magouyè yo. Si yo pa ka soti nan kòlèt nou, Kisa n sipoze fè? Pa travay avèk yo, inyore yo. Ou konnen Ameriken ka toujou ap voye Core Group an Ayiti. Epi Ayiti ap fonksyone san Core Group. Core Group ap fè afè pa l on kote epi n ap fè afè pa nou. Pou m ka fini. Ah bon, m pa menm bezwen di sa. M pa menm bezwen di sa. Paske si m al di l, gen moun ki pral poze twòp kesyon. Sonje, moun ki gade videyo sa, chak maten m pral lage yon ti videyo konsa avèk jan de refleksyon sa yo. Ayiti pa ka devlope senpleman avèk yon sèl kouch de moun. Se nou tout ki pou met ansanm. Entèlektyèl, moun sòt, moun ki konn fè biznis, moun ki fò, moun ki fèb, ki pou met ansanm. Entèlektyèl la bezwen moun ki konn fè biznis lan pou li ba l dè zide pou l ka inove biznis li. Moun k ap fè biznis lan bezwen moun ki sòt la ki pa ka sou biwo pou travay nan lakou, pou lave veso, pou fè pase twal mouye pou li menm. Bon, yon sèl bagay nou bezwen, nou sipoze trete tout moun byen. Se sa Ameriken fè, se sa lòt nasyon yo fè. Èske w konprann? Se sa lòt nasyon yo fè. Lè w tande y ap pale de Amerik, du rêve de l'Amérique, American Dream. M ap viv an Amerika wi mwen menm. Se yon nightmare mwen wè wi. Se yon kochma wi. M pa wè dream non mwen menm. Lè w touche 1000 dola nan yon travay, se nenpòt 200 dola wi leta pran ladan l. But, pandan leta pran 200 dola a, se sa pou w konnen. Lè m ap kondwi, kawotchou machin mwen pa fini paske wout la pa bon. Lè m ap kondwi, m pa fè 30 minit avan m jwenn yon limyè vè e wouj. Non, sa pa rive. Lè m al lopital, m pa fè 30 minit nan lin jiskaske yo resevwa m. Rive m rive, yo resevwa m. Se sa wi. Se sa nou bezwen an Ayiti. N ap pran lajan, se vre n ap vòlè nan lajan an, but n ap bay sèvis. Wè, dènye bagay m ap fini pou m montre nou, pou m pale avè nou, paske m santi m ap al nan lòt subject, se ke n ap bezwen lòm blan, n ap bezwen entènasyonal, n ap bezwen lèzafranchi, n ap bezwen lèzesklav. M ap mete l nan tèm nòmal la. N ap bezwen entènasyonal la, n ap bezwen boujwa yo an Ayiti e n ap bezwen moun ki nan klas mwayèn yo tou pou nou avanse. Si nou pa dakò, bon, m pa di si nou pa dakò paske m p ap bay nenpòt, m p ap bay moun lòd la mwen menm, se yon refleksyon m ap fè. Si nou pa mete le pwen sur les i, pou n konnen ke ap toujou gen moun rich, ap toujou gen moun ki mwen rich, ap toujou gen moun ki pa rich menm, paske yon sèl fason pou sistèm nan sikile, yon sèl fason pou ekonomi an balanse, fòk gon moun ki gen plis k ap depanse pou bay yon moun ki pa genyen, pou moun ki pa genyen an al depanse pou remèt lajan bay moun ki te gen plis la. Fòk sa fèt. Ok? Non mwen se te Néhémie Versailles. Tout sa k ap fèt an Ayiti a, si nou fè silans, se nou k ap pèdi. Si n fè silans, se pitit nou aprè 20 tan k ap bezwen yon viza pou al vizite Ayiti, pandansetan manman l, papa l te Ayisyen. Sa ap di anpil, mesye. Pou w ap vin nan pwòp peyi w, w ap pral pran rezidans pou pwòp peyi w. Sa ap di anpil. Pase yon bòn joune oubyen pase yon bon sware.